Jodi a m pote yon konsèy pou nou. Avan, non mwen se Granmoun Chal. M ap ban nou yon konsèy. Gen yon pwovèb ki di, pitit moun se benyen yon bò, kite yon bò. Kisa pawòl sa a vle di? Anpil fwa nou pase tan n ap admire, nou apresye sa k pa pou nou. E nou ba l tout lanmou, nou konn menm bliye si nou menm nou egziste, nou konn pa menm pran swen sa k pou nou pou nou apresye sa k pa pou nou. Ebyen, lè sa k pa pou nou an vin ale, lè sa a, nou vin ap rann kont nou te ba l twòp tan, nou te apresye l twòp, men lè sa a l gentan two ta. Si m te konnen toujou dèyè. Aprann apresye sa k pou ou, pou lè sa k pa pou ou sot nan men w, lè sa a pou chagren ak tristès pa fini avè w. Paske, li enpòtan anpil pou bay sa ou gen nan men w valè. Se pa sa k pa pou ou a moun pral gade, men se sa k pou ou a. Se sa ki rele w pa w la. Se li menm moun pral gade. E se yon wont. Lè tout je wè sa k pou ou a ap mal pase, epi sa k pa pou ou a, l ap byen vire. Se yon gwo desepsyon. E lè sa k pa pou ou a vin ale, kounye a, sa k te pou ou a, byen ou mal, se li menm pou w al jwenn. Se sa k fè m di w, bay tan w ak sa k pou ou. Paske nan bon tan kou move tan, se li menm k ap toujou la pou ou. Ke Bondye beni.